Bonjour, bonsoir mes amours, èske tout bagay ok pou nou? Se toujou yon plezi pou mwen pou m antre lakay nou avèk yon lòt videyo. Videyo jodi an, se konsènan yon ti dam ki te vrèman malad, ki arive mouri lopital pandan ke yo pral fè l operasyon. Ti dam sa li menm, se nan mennaj li li pran maladi an, yon maladi ki rele sida. Li te fè tout kalte vye maladi nou konnen yo, mes amours. Ti dam lan rete li seche, seche sou pye. Jiskaske li jwenn yon mesye ki fè anpil aktyalite nan peyi Dayiti, li ede anpil timoun k ap viv nan lari, men li te jwenn avèk ti dam sa ki rele Nayèl. Men sa n ap gade la se ti sè Nayèl, se grann sè a ki te konn ede ti sè sa. Jounen jodi an, grann sè a mouri. Men avan li mouri, menm jou li lopital la, yon jou avan ke li mouri an, li te pataje ide l ansanm avèk ti sè sa. Se ti sè sa ki te tout li, se li menm tou ki te tout ti sè a. Pou ki rezon? Paske yo t ap viv menm kote, yo pa t ap viv nan kay avè manman, papa, se yo de a ki t ap viv. Men grann sè a te konn bay vi li pou l kapab ede ti sè sa rive kote l ta vle rive a. Men elas, lavi pa t pèmèt e gran sè a kontinye ede ti sè a. Nayèl, se te yon jèn ti dam, m kwè li te gen 23 zan, ki arive mouri nan sida akoz mennaj li ki te nan banbòch, mennaj la ba l maladi an jiskaske li rive lopital, li mouri. Men pandan li lopital la ankò, mes amours, li te kite yon dènye mesaj, yon dènye mo li te di ti sè a. An nou tande kòman, ki dènye pawòl, ki dènye mo li te kite pou ti sè a. Le pli souvan, nou konn wè lè granmoun yo pral mouri, yo toujou ap rele youn nan fanmi yo oubyen youn san l te pi mache pou l pataje ide l. Pafwa se byen, pafwa se yon bagay li gon kote, li rele moun nan pou l di sa. Apre sa, touswit li trepase. Se menm jan tou avèk Nayèl ki te kite yon dènye mo pou ti sè sa ke n ap gade la, mes amours. Ti sè a pa ka konsole paske tout lè l malad la, se ti sè a ki t ap pran swen li. Rete branche mes amours pou n al tande dènye pawòl Nayèl te di ti sè a avan ke li mouri. Wi, li te di m sa, wi. Kisa l te di w? Li te di Ledina, e sèl mwen menm ou gen kòm sè, depi m mouri, lavi w fini. Waw. Li te di depi m pandan si m mouri pou m antre legliz, sa m ta pral fè yo, fè yo pou mwen. Ò, li di si l mouri pou w antre legliz? Wi. Waw. Men li di w pawòl sa yo depi avan, depi an di 2 jou oubyen on jou. Non, pandan w te fin pot telefòn nan ba li. Oh, a vle di on jou avan l mouri. Wi, pandan w te fin pot, ou te tou ba l telefòn nan. Sa se anndan, anndan? Anndan lopital la. Li te di sa yo, wi. Li di w pou w antre legliz? Wi. Alò, ou tande yon konsèy Nayèl bay ti sè li avan l mouri. Li di ti sè a pou antre legliz. Epi li gade, li wè se li menm ki tout ti sè a. Epi li di ti sè a, si m mouri, lavi w fini. Waw! Pawòl sa fò. Pawòl yo fò. Kijan w konprann lanmò a? Lè Naël mouri, kisa w di tèt ou? Lanmò a biza. Naël ale, Naël kite yon chagren nan kè m ki p ap janm retire. Yon sè ki te sansib pou mwen anpil. Naël te sansib pou mwen anpil, anpil, anpil. Epi yon sè ki te renmen m. Li te renmen w? Wi. Ou konvenk ke l te renmen w? Wi, li te renmen m anpil. Li te toujou di sa. E youn nan bagay petèt moun yo ka pa t wè live sa, e Naël te konn di, tout sa k nan men l depi w fè l fache, li tire lè w, ou pa leve tèt gade l. Men moun yo wè ou te respekte l tou. Paske m konn wè petèt li konn avè nou, l ap pale epi ou pa ba l repons. Ki bò respè sa soti? Kisa pou w te respekte l? M pa t ka pa t bay sè sa respè. M pa t wè kijan pou m pa t ba l respè paske sè a te moutre m si l te genyen, li t ap fè. M Paske Naël te ka gen lavi men Naël redi pou mwen anpil tou ki fè li ka rive mouri tou. Alò, sè a di yon bagay la wi. Naël te ka gen lavi. Men Naël tèlman petèt nan moman li ta dwe pran swen, li oblije lage nan mande. Mande nan lari. E se nan lage nan mande, mwen menm frè Luckson, zòn pa fè moun, te kwaze avè li. Epi nou te di Naël, en en, ban nou pran chay yo pou ou. E m sonje, anpil moun te ka sonje pawòl sa. M te di Naël, nou ofri tèt nou ba ou kòm yon fanmi. Pa panse a manje ti sè a ankò. Kounye a, al lopital. Naël di, anben pa gen pwoblèm gran frè. Epi nou pran swen yo pou Naël ka al lopital, li tèt frèt. Bon, malerezman, e pa nou k bay lavi. E Naël ale. Men jan nou te di w sa, nou pwomèt ou, nou p ap lage w, nou p ap kite w sèl. E demen si Dye vle, n a di moun yo kisa nou pral fè. N ap priye, mwen menm presizeman m ap priye aswè a. Epi n a di moun yo kisa n ap fè demen si Dye vle, ki solisyon. Paske m gon dènye mo m pral di frè w la. Epi demen si Dye vle, n a di ki dènye mo. Pa bliye w ap swiv Fondasyon Frè Luckson Zòn pa fè moun nan. WhatsApp nou se 42 79 11 35. Nou se Fondasyon Frè Luckson Zòn pa fè moun.